de ti pwa, konbyen jan m wè yo pa la, konnen m pa ka pa ale nan mache a, bon m gentan kouri al pou m mennen de ti bagay dlo pou mwen menm, ti epis la si m antre avè l. Ebyen pa rete, ou konnen kijan bagay yo ye, ou konnen lavi a di. Se sèl ou, gade pou wè sa w ka fè. Wi, yon ti pwa, m ap vini kounye a, wi. Wi. Sa m kouri a pou. M fè, se sèl mwen menm, mwen pa konnen kijan lavi a ye menm. Yo pa bon menm, yo pa bon, yo pa bon menm nan menm. Alo. Bonjou, kijan w ye? Tout bagay anfòm? Bon, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. E ou konnen m pa nan travay, se sèl manzè ki nan travay, men m ap fè yon plan. Pandan m ap fè plan an, lè w vini se pou w ka pran pou w di se sè m ou ye vre. Ou tande? Pase li pa gen nan men l, men ti mwayen l bay pase mwen menm, pase mwen li, ou konnen mwen m pa nan anyen menm menm menm, m pa nan anyen menm menm. Kounye a m ap fè yon plan, m ap di konsa, se sè m ou ye, lè ou vini ak tout timoun nan, m ko pran pou w di m bravo jan m konn anyen menm menm menm. Toutan se pou nou kouzen kouzin, kouzen kouzin, konsa nou ye. Lè l sòti, nou menm, nou pran kay la pou nou. Ou tande? Se pou konprann sa m di w la wi. Dekwa pou li pa depenn nou, paske w konnen se li k peye kay, se li k ba kay, se li k peye limyè, li k peye dlo, li k peye tout bagay nan kay la nèt. Paske si vin depenn, se madanm ou ye, kounye a, l ap lage nou nan lari, e l ap gen rezon, paske pou l ap ba tèt li manje, pou l ap ban m manje, pou l ap ba w manje, e rad se li menm, tout bagay se li menm. Tout bagay se li menm. Fò w pridan nan sa. Lè w vini, se pou rete trankil. Ou tande? Oke. Li pral vini kounye a, lè l vini, e m a rele w ankò pou nou konnen kijan sa ap tonbe. Paske m ap fè tout mwayen pou m wè si w ka rantre kanmenm. Oke? Babay. Mwen ta fè manzè vin fatige. Ou cheri. Genlè jodi a li. Genlè w pa menm leve la kote w chita. Non, m ap tann ou, m ap tann ou konnen kijan bagay yo ye. M fatige cheri m pa. Genlè jodi a li anyen pa mache menm menm. Bon, men gade pou wè, met ti pous la, men gade pou wè. Mezanmi, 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 bon. M tou remèt ou li. Enben cheri. Ti Nenè. Cheri. Vin pale w silvouplè. Bon, ou konnen se nou de ki nan kay la, fò m ta di w sa. Ou konnen, wi. Ou konnen sè m lan m gen Ayiti a, mari l te mouri, li gen yon timoun nan men l. Men, li pa gen anyen nan men l. Apèn li sot rele m la, apèn kou w te parèt devan pòt la la, m fin pale ansanm avè l. Kounye a li di m bagay yo pa bon nan men l, e m pa gen pou m voye pou li, m pa wè sa m ka fè, ou konnen se nou de a, fò m ta mande w kisa nou kapab fè. Sa w ka ede m fè? Bon, cheri, m konnen jan bagay yo ye, ou konnen bagay yo pa twò bon. Wi. E ti komès la m ap fè a, ou konnen se a lentèrè m pran ti kòb la. Wi, m konnen sa, m konnen. E bagay yo pa bon. Kòm se sè w li ye, li gon timoun nan men l vre, mari l mouri, e Ayiti m konn kijan bagay yo ye. Genlè m ap fè demach yon lòt fason, genlè m pral pran yon ti kòb a lentèrè ankò. M ka antre l. Kounye a li menm lè l vini kounye a, kòm li se yon jèn moun li ye, n a met tèt ansanm, n ap jere yon ti komès pi byen, n a bat pou nou peye ti kòb la. Si nou bouyi yon grenn bannann, nou chak ap pran yon ti bout. Men cheri, twòp pwoblèm pou ou, m pa ta renmen pou w ta va pran kòb pase m pa gen kote pou m ta remèt li. Ah cheri sa bon, Bondye ap montre nou tout fason kijan pou n viv paske se sè w li ye, se pa m li ye dja deja sè w li ye, se son li ye pa nou, mwen m avè w m pa ka vle wè mal pou li, se la m ye tou fò l ta antre, m ap fè demach la Bondye ap montre m tout fason kijan pou m ka rezoud sa. Ebyen m kòmanse di w mèsi toujou. M byen dakò cheri m byen bon. Kite m fè yon deplase la, m ap rive deyò a la. Bon, pandan m di sa menm, ban m tou rive kote yon moun m te gen randevou avè l, m al tcheke sa pou mwen. Men bous ou. Ban m pran yon bagay nan bous la, m pran yon ti monnen nan men, ladan nan men. Monnen bagay yo pa bon, men kite l nan men w, konnen se ou m gen, m ap mache ak ti monnen an nan lari a, bagay yo pa bon. Byen dakò cheri, m ap vini kounye a, m al tcheke moun nan pou mwen. Ok. W ap konn. Ya, wè yo ka. Bon, plan sa m fè la, li prèske bon. Kounye a, depi manzè vini, kounye a m konnen m gen fanm mwen lakay la. Kounye a, men. Se yon krim li ye. M pa t dwe fè l, men m pa ka pa fè l akoz timoun nan m genyen an ansanm avè lòt la, pase li m pa gen timoun ansanm avè l. Fòk se plan sa pou m ta fè. Si se pa plan sa pou m ta fè, m pa ka fè anyen. Ah cheri! Tout bagay ranje. Ah, ou konnen mwen menm depi m pran lari a, tout moun yo nan kan, tout moun yo deja abitye avè m. Non, ou konnen se mwen k fè wi. Cheri, menm kote m t ale a, m pa la moun non. Lè m esplike l de bagay yo, li di konnen jan bagay yo, san bri, san konte tou lonje ti kòb la ban mwen. Kounye a la, menm tou ba w li, kounye a demen w ap tou rele yo pale avè l, demen si Dye vle pou li tou rantre. Ok, ok. Mete cheri. Mete ti sa. Ou wè jan m te pran nan konsa m tounen avè l. Kite bous la la. Kounye a la, li ban mwen. Tout bagay. Tout bagay ranje. Kounye a la, w ap tou rele l demen si Dye vle pou l ka tou rantre. Bon, pale avè l. Ban m fè yon ti vire anndan an la. M fè yon ti. M al chache yon bagay, m prepare kèk ti bagay pou komès la. Alo. Alo. Bon. Ok, m pa gen pwoblèm sè m. Ou e m pa konn si malèt ou te ranje, m te pale w sa m t ap fè pou ou. Bon, tout bagay ranje, ou mèt prepare w, ou mèt vini. M ap voye kòb la pou ou. Ok, non, m ap ba chofè a li, m ap ba chofè a ale. Kounye a, woul li menm, l ap al chèche w devan dwàn nan, l a rantre ansanm avè w, ok? Kòb la la, kòb la deja nan men l, ok. Sèlman chonje sa m te di w la, se gremesi li menm ki fè sa, chonje sa m te di w la wi, ok, ok. M ap tann ou demen si Dye vle, babay. Alo. Ou gentan rive? Nan estasyon ou ye? M pral jwenn avè w kounya. Ok. M ap vini. Ou mèt tann mwen la, pa deplase. Ki koulè rad ki sou ou? Ok, ok. Ok. M ap vini. Men bagay yo pa fasil tout kote non. Non, Ayiti a ka pi mal, men bagay yo pa fasil pou mwen. Men chonje sa m te di w, m te deja pale w kijan n ap fonksyone ansanm avè l. Paske se pa de pèn nou, se de pèn nou pran nan cho. Tout bagay se li menm. Dlo a se li, sèl la se li, tout bagay se li. A men cheri, jan w ap pale la, yon lòt fanm ou gen? Chonje sa m te di w. Si jan w ap pale la se yon lòt fanm ou gen. Non, chonje sa m te di w, m ko konplike bagay yo nan men m. Chonje sa m te di w. M te di w se yon dam. Pitit gason m nan nou antrave. M te di w se yon dam ki t ap voye chèche w. Sa dam sa ye pou ou menm? Depi maten ti depi maten timoun nan nan menm la timoun nan tèlman granmoun wè jan lap bat mwen lap bat mwen lap bat mwen. Non depi l vini li pral la pral ba timoun nan manje. Cheri nou rive papi. Men kay la nou rive kounya banm met malèt la andedan. M pa konn nan ki chanm lap ye banm Ya cheri nou rive papi asi non papi. Men kòman w ye menm kòman w kòman w ap gade m. Non ou konnen se manch mwen m te deja pale w ou gen chanm pa w lè lè li pa la nou madivin men depi la ou toujou gen yon fason paske ou konnen kijan bagay yo ye kounya pou bay yon rele pou paske li konn wè w sou foto li pa konn wè w sou vizaj. Kòman w pral rele l la? Kòman kòman w pral rele l la? Li pa gen non. Ti linèt! Cheri! Men m ba w. Epi w pral rele l, moun nan gen non, ou fèt ou fèt pou bay moun nan grad li. Cheri. Men sè m lan wi. Oh cheri! Ou byen la sè m, kòman w ye? Kòman w ye? Mwen la wi, m anfòm, e ou menm kòman sa ye? M trè byen. Kot pitit la? Men pitit la wi. Bebe! Vin ba lanmen matant ou wi. Kòman w ye cheri? Wouch, gad yon timoun jan ye menm. Kòman w ye? Lemab, misye tèlman dezòd ou pap ka sipòte l non. Kòman w ye cheri? Bon sè m mwen byen kontan wi. E vre sè m. E pou kote tout bagay, banm valiz ou non m met anndan. M met anndan pou ou. Ou konnen, m te nan vwayaj, vwayaj la tèlman. Ou cheri, ou lib. Ok sè m. Mete sa la. Kounye a m delivre atò. Bon sè m cheri, mwen byen kontan wi. Nou nan kay la pitit. Sèl nou de a mwen menm ak mari m ki nan kay la pou kont nou, menm timoun nou pa genyen. Kounye a ou vin kounya m vin avèk jèn jan. M vin avèk jèn jan pou ou la kounya w ap jwenn kote pou w jwe la kounya. Wi. Cheri kay pou ou, kay lib wi men. Cheri ou konnen sa k pase? Cheri dayè cheri ou deja konnen bagay yo kijan yo ye. La kounya sè m la, nou la. Lè m sòti, nou konn lakay la, lè pou fè manje, se yon bann bagay. M ret kwè ke kounye a n ap alèz. Men m pa tèlman konn fè manje non sè m. Ah cheri, a sa w di konsa? Pa gen pwoblèm, mwen m alèz. Kounye a non, paske m gen ti komès la m pral fè, m pral kouri antre Ah ou pral sòti? Sa e komès ou sè m? Wi, m pral kouri chanje yon mayo la, pou m al chanje mayo la. M ap vini kounye a, tann mwen. Ah bon, bagay yo pa bon menm non. Bagay yo pa bon menm. Epi konsa, epi konsa ou voye chache men se fi a menm, genlè e fi a menm ki mèt kay la, e fi a ki bagay kay la. Èske m pa t di w sa? Non, men se pa konsa, men si se li menm ki ap fè tout aksyon, ou pa ka pran m pou voye chache m. Lè, ok, lè w mete m chita la menm a yon timoun, ou p ap travay, sa vle di kisa? Èske li p ap ba w manje pou w manje? L ap ban m manje pou m manje, men se pa konsa. Bon, si w ka tounen apye, w a tounen apye. Ou menm ka tounen apye, sa pa anyen, paske nenpòt kote ou ye, nenpòt pa gon kote ou ye ou pa ka ale lakay ou. Pa pale fò. Bon, cheri! Mèsi. Bon, ou konnen fò m al pran lari a la. Wi, wi, wi. Ti komès la m pa ka pa kote l. Wi. Ey. Ou pran, w ap wè sa pou fè, wi, cheri. Wi. M pa gen tan fè, ou konnen. Non, men. Fè yo la. Men pran. Bon, sè m cheri, kay lib, kay pou ou, cheri. La sa fè ti sa tout bagay yo regle m pa ka pa bagay paske frè w pa nan travay se mwen menm pou ki degaje m veye kay la m fè ti bagay yo. M ap fini kounye a tande sè m. M ap tann ou. Wi cheri m ap vini. Veye w nan lari a wi pase lari a m pase nan lari a m wè lari a pa bon menm. M ap vini bèl. Bon cheri m konnen madanm nan pa la alò bay nou pou kabann nan. N ap rantre nan chanm prensipal la. Non, nou ka fè sa. Solèy. Cheri! Sè m! Cheri! Kòman cheri? Sè! Ah, cheri, kòman nou ye la? Pa pi mal, e ou menm, kòman w pase jounen an? Ah, m la, cheri. Ah, pa gen anyen jodi a, pa gen lavant, pa gen anyen. Ah, jodi a pa gen non, pa sè. Wouy, m pa tou solèy anyen ki serye pa gen. A pa tounen avèk tout komès sa menm jounen la ti avèl la. Nou konnen kijan bagay yo ye, se yon jou byen, yon jou mal. Tout tèt fè mal la, bon mwen pran sè m, sa w fè, pa fè pou pitit la. Menm pwa m poko met nan dife, men pwa la, men pwa la. Cheri, m poko fè anyen. Enben, al gade pwa cheri. Pa di m sa nou ta pral fè. Pa di m sa nou ta pral fè. Bon, e m te gen yon randevou pou m ansanm ak yon moun nan vil nèf, mwen kote. Sè m ou chita ou pa di anyen kòmsi w wè w ti jan tris nan kay la cheri. Ou santi w alèz wi. M alèz wi sè m, m alèz mwen konnen Mwen pa fè anyen mwen manke tan Wi mwen manke tan wi sè m. Men pa konsa fò m tann ou di m kisa pou m fè. Paske w konnen Non lakay pou ou lib pou fè sa w vle. Lè fini ti pitit la ou pa ka kite l konsa. Non nou te ba l yon bagay li manje. Nou te ba l yon bagay li manje men li te manje yon bagay. Men ou menm genlè pi mal. Ou konnen. Si w wè Bondye poko pase. Epi degaje w non, e pa yon bagay pou fè. Ou mèt antre anndan, chèche yon bagay pou yon bagay fè, fè bagay pou fè. Si w alèz ak kò w. M alèz wi sè m, m alèz paske m fè travay anndan. An se konsa. Cheri voye chèche mwen epi l mete m nan kay la, epi l gen yon lòt fi nan. Gen kèk bagay m pa ka konprann. Gen kèk bagay m pa ka konprann, men kote m kouche, epi yo menm yo kouche nan chanm yo, yo kouche sou kabann yo, yo de a. Epi, sa, kisa l pral fè m konprann? Kisa l pral fè m konprann la? Mwen menm manzè, fòk mwen elimine manzè kanmenm. Fòk m retire manzè devan je m menm. Fòk m retire manzè devan menm. Fòk m retire manzè devan menm. E li, kounye a mwen chèche m avèk timoun mwen, kounye a l ap. Jan m ap gade kay sa la, jan m wè bagay yo ye la. W ap vin mande m sa k pase a. Ou pran m ou vin mete m kay lakay lakay ansanm avèk madanm ou kounye a w ap vin mande m sa k pase. Kòman w ap mande m sa k pase a? M te pale w kijan sitiyasyon. Non, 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 bagay sa pa ka fèt. Ou pa ka pran m ou vin mete m chita menm kote avèk fanm ou. Sa w gen, sa w gen? Ou mèt chita, ou mèt chita. Ou mèt chita, m pral di w sa k pase yo. M pral esplike w sa k pase yo. Pale vit. Manzè, la ansanm avèk pitit la, m te kite li menm ansanm avèk pitit la chita la, m vin la m jwenn l ap bay pitit la kou. Menm manje m te bay bay timoun nan m jwenn tout tire atè, w pa wè eta timoun nan, tèlman l bat timoun nan, w pa wè atè timoun nan kouche tèlman l pa ka kenbe. Ou pran ou vin mete m nan kay la ansanm avèk madanm ou, m p ap ka tolere bagay sa. M p ap ka tolere l. Manzè k fè yon travay konsa? M p ap ka tolere bagay sa. Manzè k fè yon travay konsa? Sa nou gen n ap fè bri konsa, sa w gen sis? Sa k pase w konsa? Sa k gen la cheri, m p ap ka tolere sa. Oh cheri, m bay pitit la kou, sa k di w sa cheri? Wi sè m bay pitit la kou. Paske timoun nan ka kriye, men timoun nan men kote l kouche atè a l pa ka kenbe kò l. Bon pitit la pandan cheri m di w ti se jwe m ap jwe ak pitit la, men la nou chita m ap pale m ap di w pou Non m p ap ka tolere bagay sa. Cheri. M p ap ka tolere. Ou menm ki fè tout aksyon sa, ou te sipoze rete lakay mwen, ou pa t sipoze voye chèche m. Ou pa t sipoze voye chèche m ak timoun yo. Ou menm ki fè m yon travay konsa. Cheri m pa konnen. Ou pa gen pou di li menm, ou pa gen pou di li menm, ou pa gen pou di li menm ki fè aksyon an. Ou pa gen pou di li menm ki fè w travay konsa. Ki travay li fè w? Li pa fè w anyen. E ou menm ki fè. Poze m la, devan la. Oh, kòman w ye la piti? Nan lari wi. Depi maten m nan lari a, lavant la pa bon menm, m ap pase mizè wi depi maten. E kote w ye la, li ki tout bagay, manje, bwè, peye kay, tout bagay, se li, anyen pa bon ditou. M vin santi m dekouraje pou mwen m ap fè sa pou sa m ap fè a. Pou byen m ap fè avè l epi m dekouraje. Wi. Lè m sonje, ou pa wè bèl sè m nan k nan kay la? Wi, bèl sè m nan, m wè kòman l ap viv avè w. Mezanmi, ou wè jan m ap viv avèk moun yo? Wi. Ebyen, li menm kounye a jounen jodi a mete m nan gwo divizyon ak mesye a. Atche, on lòt byen w ap fè. M pa byen viv avè l, m ap maltrete l, lè l pa la m ap bat ti pitit la. On timoun m tèlman renmen, lè l pa la chwazi m ap peze ti pitit la, m ap ba manzè konsèy, m di kay pou li. Men on kalòt la li di. Men li jan w wè m ye la, kounye a m santi m dekouraje, m pa konn sa m fè. Men matant, men tou jan sa ye la, jan y ap viv nan kay la ansanm avè w la, men sa gon solisyon ladan l. Èske w tande? M te ka al avè w yon kote, m te ka al avè w yon kote lakay yon bòkò yo rele Sodo. Li ta fè yon bagay pou ou. Ou ta jwenn solisyon pou sa. Ebyen pitit mwen. Kounya la, ou ta wè, ou wè sa e ta bon solisyon. Ebyen, pa gen pwoblèm, kòm m pale mwen cheri m pa konnen non m pral avè w. Non, m pral avè w. M pa gen pwoblèm, ou mèt tann mwen la, m pral kouri lè rive lakay la, m al depoze ti dlo a, m ap chanje yon vye mayo sou mwen paske depi maten m nan lari a fè. Epi mwen menm, m ap vini. Ebyen ok, ebyen ou mèt ale la m ap chita tann ou. Ok, dakò. Wi. Kounya. M pa konprann non, m pa konprann. M pa konprann sa k ap fèt la. M pa konprann. 3 kalfou. 4 kalfou. Devan. Dèyè. Ale mennen vini. Bonswa. Bonswa, bonswa, bonswa. Hen, ou vanyan wi. Chita, chita, chita. Kote m vin la wi. M gon kotri lakay la la. M vle elimine l paske m pa vle wè l nan devan je m menm. Ou bezwen elimine l? Wi, m bezwen elimine l, m pa vle wè l nan kay la menm. Eh, konsa w ap fè, w ap ale lakay la. W ap pran yon rad kò manzè. Nenpòt rad lè w jwenn la, sa w gen nan twouve a, vin avè l. Epi m ap trase yon makaya ladan. Epi m ba manzè nan de ti chèz. Ou kwè w ka fè travay sa? Ah, mwen menm wi! Ou kwè w ka fè travay sa? Ah! Ou kwè w ka fè travay sa? Ale m di w, ou pa ale, pa chanje rad. Ok. Mwen menm Lòbiso, m ap moutre. M pa konprann, manzè poko parèt. Sa k pase la? Sa k pase la? Sa k pase? Sa k pase? M pa konprann. Oh. Bonswa. Oh, bonswa, bonswa. Ou gentan parèt? Ou rapid wi. Wi, paske se pou ou te voye m. Chita, ban m tout nesesè m te mande w. M pa gentan chèche anpil non, men m chèche m pote yon bagay kanmenm. Sa di sa, èske ou pa site dòm avè rad la sou li? Sa, li te sou se li menm ki te sou, li te nan men l maten an, m te wè l nan men l. Ok, ok, ok. Kouche atè. Agoch. Adwat. Kote w pase? Kote w pase? Vin jwenn mwen la. Vin jwenn mwen la. Ok. Bay yon nè. Met, m bay nè a, pale sa w bezwen. Mwen menm Robinson, m pral voye w, m pral voye w. Vye mirak, mwen vini nan pye ou, mwen vini nan pye ou, pi pa fè sa ankò. Vye mirak, vye mirak, vye mirak, mwen vini nan pye ou, mwen vini nan pye ou, pi pa fè sa ankò. Se yon jodi a, se yon sèl dènye fwa, mwen vini nan pye ou, pi pa fè sa ankò. Madanm ap voye w ale. Lè w rive pran, e pran, pran pran mouchwa. W ap ale, w ap pran l. Ou prale pran mouchwa, w ap mete menm pozisyon ke li te ye. Pozisyon ki li te mete. W ap mete menm pozisyon an, w ap pran sa. Lè w mete, w ap pran w ap pase konsa, konsa, konsa. Tande? Epi, sou sa vo milya la, kòman ki jan l fè w janbe? Pou pi byen, pou pi bèl pas, bay ou te ka gade. Si w ka ap gade pou wè. Sa vo milya, fò tou lage sa vo milya, li pi janbe. Epi nan 3 jou, epi tou senpleman, ou wè w ale. Sèlman, si zafè la pa bon, nou pa gen pwoblèm. Men depi zafè an bon, ha! Ranje kò pa w pou vin peye bòkò. Paske mwen menm m konnen Lòbison, li pa konn travay pou granmesi. Mwen non. Non, m pral eseye pou mwen, paske w di m ou travay byen. M pral eseye pou mwen. Mwen menm wi, Lòbison, mwen menm wi. Ou mèt fè nouvèl pou konnen. Ok, se jan w wè m di w la. Aprè ke w va vin peye m. Sèlman tou senpleman, si w pa vin peye m, talè ou pa vin peye m, ou konnen. Ou mèt ale. Ou mèt ale. M ba w sa pou w fè deja. La, fò m elimine manzè kanmenm. Bòkò a te di m konsa pou m mete 3 ti tan. Li di m konsa m met 3 ti tan. Li te di m konsa m met mouchwa kote. M met konsa m met mouchwa la. Mouchwa la. Cheri! Ay, kote moun yo? Oh, gade kote m te bliye ti mouchwa a. M te bliye mouchwa a. Ou jay kote w? Men mwen, men mwen. Kouman w la? Ah, m konnen. M konnen. Bon, m ti kò m pa bon. Ou gen pwoblèm wi. Oh papa. Mwen di ale chapitre 4 madame. Mwen di ale chapitre 4 madame, kafou kriminèl, papa, ban vérité, papa. Papa, manti, pa route dwat, papa, chemen goch. Di m vérité, san manti. Oh madame, ou gon fi, ou gon kontrè vin nan kay avè w. Non, m pa gen kote k ap viv nan kay la avè m non. M gon sè mari m ak tout pitit li k ap viv nan kay la ansanm avè m. Pou sè mari m. Tonnè gen madanm ou ni ou di w gon kontri k ap viv nan sèl kay ansanm avè w. Bon se sa m ka di ou kòmsi w di daprè jan m wè m ap viv men mwen m pa m pa ka di si se kotri ye men sa m konnen an se li. Madam, kanpe, pa pale bagay nan peyi. Madam, mari w la, m pa vle wè fè bri non. Mari w la gon fi ki te Ayiti. Ou konn kay ou? Non pa. Li di w s on sè. Li di w, sè a te gen mari, mari, mari a mouri, yon timoun. Li bezwen rantre. Fi sa gen madanm li se etone. Si w pa pran bonè madanm. Bon, e kisa w ka fè pou mwen la? M ap di w byen madanm. Fi sa gita e ka ongan. I vann nanm ou, gade si fè. Madanm nanm ou pa sou ou. Jan map byen viv avèk dam nan nan kay la tout pitit la. Madam, ou wè ti bòkò sa e vann nanm ou an, se pa ti jèn ti bòkò ka pa pran nan katye a. Timoun sa a, gad yon travay. Mwen m te ka ginen. Men madanm m pa ka fè anyen. Men konsa w te ka fè yon bagay, ou pa ka fè. Madam, mwen m pa la pou fè moun mal. M la pou m ede moun. M pa ka di w m ap fè, m pa ka fè. Paske vi w pa nan men w ankò. Se mwen te sèl moun ki ka ede w. Madam pou mwen ta, m pa ka fè anyen pou ou. M pa ka di m pral fè, m pran kòb ou m pran plis. Pa gen kòb nan men m, ke. Ale sou pou wè si w pa manti, ale lòt kote. Yon lave non mezanmi. Li pa tou fèt vre non. Jan madanm sa janm wè madanm lan ap pase mizè nan lari vann ti dlo. Li li tout bagay nan kay la, li voye li depanse kòb li voye chache fi a, gade sa lap fè li wè gason pa bon. Sa matant la gen la mezanmi? Matant! Matant! Kisa w gen? Men m santi m pa byen konsa poutan. Ah! Taïno! Wi, Taïno. Men m santi m pa byen konsa. Depi lòt jou la, m te santi lòt bò a kounya, m te santi kò a pa bon. Men m fè efò kanmenm, m te pran ti komès la may pou mennen, ak tout sa w konnen fò m peye kay la. Kounya m santi kò m pa bon, m di ban m lage kò m la. Depi lè m sot lakay bòkò a isi, m di sa m santi kò a pa bon, kounya m di ban m lage kò m la. Ok. Ebyen, sa vle di ou sot nan lari a, ou santi kò w pa bon, fon ti pye la. Fon ti pye la, m santi m pa bon menm, m pa bon menm. Kisa m pral fè la? Kisa m pral fè la? Kisa m pral fè la? Eh, pa gen pwoblèm. Ou mwen m ap vini. M konnen yon ti jèn ki toujou ap preche levanjil la. M al chache epi pi fon ti priye pou ou. Mwen se yon fon ti kabi. Eh? M ap vini kounya. Li pa ka pale menm? Li pa ka pale. Bonswa madam. Men di èske dispoze? Bonswa. Kijan w santi? Kijan w santi menm? Di m sa w genyen. Byen m santi m pa byen konsa. Sa di Tchaïno, m ap priye pou ou, m ap priye pou ou. W ap fè ti priye pou mwen silvouplè. Mwen si m ka fè yon ti kanpe. Konprann? M ap di anpil la vre. M ap di tout la vre nan kè m, nou pa byen konsa la. Lapriyè pa gen pòt la ouvè. Konprann? Nan moman sa nou pral priye, wi, Tchaïno. Senyè Dye, nan moman sa, nan minit sa, nou di w mèsi pou fòs ou, pou gras ou, pou amou ou, pou sa w fè pou nou e pou sa w kontinye fè pou nou, Senyè. Nou di w mèsi paske w padone peche nou, Senyè. Nou panse pa ide, nou panse pa pawòl, Senyè. Men fi sa, madanm sa, kounye a la, Senyè, ki gon pwoblèm, ki gon pa byen ki pran, Senyè. Pa konn sa l gen, men ou menm, Senyè, kote w ye anlè a, ou deja konn tout sa l gen, Senyè. Te mèt te mare lakay dyab, lakay Lisifè, kote te gaye a, Senyè. M deklare kounye a la, Senyè, nan moman sa menm, Senyè, nan minit sa, nan segonn sa yo menm, Senyè, kote m ap pale, Senyè, kote w di, kote de twa moun chita ap lonmen non w, se la w ye, Senyè. Mwen konnen depi m site non w yon kote, Senyè Jezi, ou deja la, Papa. Fi sa menm, m pa konn sa l gen, men ou wè sa l gen, Senyè. M deklare w nan men l. Kounye a la menm, pi gaya, pi gen tout, pi fè tout sa l gen pi fè, Senyè. Pi gen, ka regle tout aktivite l gen, Senyè. Fòs, pisans, fòs, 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 pisans, pisans, fòs konn fè fòs, fòs konn fè fòs. Hey, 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 tout, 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 may, ay, la partout. Hey, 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 fòs, fòs, hey, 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 la partout, hey, hey, tout, tout, ay, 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 hey, tout, tout, may, la partout. Hey, tout, hey, ay, hey, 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 ay, ay, tout, tout, may, hey, Jesus, ay, ay, hey, fòs, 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 fòs. Madam. Ay, madam. Se Jezi konn fè tout bagay. Kanpe, kanpe, mete kanpe, mete chita, mete. Ey, ey, ey. Se mwen k konnen. Wi, ay. Kouman, madam, kijan w ye? M pa santi m byen non. Kijan w te santi w menm? Se konn Jezi. Sa w fè pou mwen la? Sa l ye? Gloire à Dieu. Depi lòt jou, kote m te rete lakay mwen, m gen byen m te fè pou mari m. Mari m gen yon sèl li te voye chache Ayiti. Kounye a la sè a m tande se te madanm li l te ye. Alelouya. Kounye a gon kote m t ale, lè m rive bòkò a te di m konsa, se sèl Bondye ki ka di yon mo pou mwen paske nanm mwen deja mare devan la ka dyab. Non, ou pa bezwen pè non. Lè dyab la di 100, Bondye di non, mwen menm se apèn mwen kòmanse. E madanm, m pa konn si w ta renmen aksepte pyès kòb sove pèsonèl. Wi, paske m ap aksepte l paske mwen te deja bòkò, menm bòkò di m konsa se sèl Bondye ki ka retire m kote m ye. Bondye li pa gen jan ye pa bon non. Bondye li te mèt chaje, ou te mèt fatige, li di w vin jwenn li, l ap pran tout sa w te ka gen. Men ok. E Senyè Papa, kote nou pral rantre nan lapriyè, nou pral priye pou madam sa ki te aksepte w kòm sovè pèsonèl li. Senyè Dye, nan minit sa, nan moman sa, nou leve jèn fi sa nan men w. Kote li te malad, li te lakay bòkò, li te di, bòkò te di, se sèl Bondye nan syèl la ki te ka bay liberasyon, delivrans. Men Senyè, fi sa, w ap pran l. W ap pran non l, w a ekri l nan kaye ki gen lavi ki pa janm fini. Senyè Dye, nou di w mèsi paske ou deja padone tout peche yo. Senyè, ou deja lave yo, pirifye yo. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa nan syèl la. Senyè Dye, menm jan ou konnen ou te voye pitit ou a vin sou latè pou nou, se paske ou renmen nou. Si w pa t renmen nou, ou pa t ap janm fè sa. Fi sa, Senyè, nou leve nan men w, nan non Jezi ki gen tout pouvwa nan syèl la. Amèn. N ap prale, n ap. Jezi pa gen sa li pa ka fè non, Jezi nan syèl la. Sèl Bondye konnen ki sa l fè pou mwen la. A li menm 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 li di l ap fè yon bagay pou mwen l ban m dèle 3 jou l pa menm regle anyen menm. Ou pa ka tenten ou pa ka tenten pa bon vye bòkò pa konnen si l ap fè yon bagay pou mwen 3 jou. Ayayay mwen menm bòkò lobiso mwen menm premye jou sa rive m m mache travay la pou li ti travay la pa bon epi met despekte fè m despekte fè m bon non agoch adwat agoch adwat devan dèyè 5 va 5 bese epi.